Vwala, mwen menm ki pa t ap fè anyen lakay mwen jodi a, epi gon patnè m ki vin dèyè m pou m al nan shop avè l, epi m kite kay la, m soti deyò a, n ap wè m lan lari a, misye ap filme m tou sa, konnen fò m ba nou ti vlog la tou. Epi nou pran direksyon wout la pou n ale, men patnè m lan, misye te vin dèyè m, nou pran direksyon wout la pou n ale. Nou menm nou pa bezwen machin, Bondye ba nou de pye pou n mache, jodi a nou pa tèlman fatige la, m vini tou dòmi, konnen. Depi se patnè w ki vin dèyè w pou pati avè l, se yon lòt afè. Men misye, so nou la, epi misye pase fè cheve l, men misye k ap fè cheve l, epi m ap filme, men lòt patnè ki anndan yo, nèg k ap bay sèvis yo, nèg yo gen bagay anndan tou yo vann. Aprè nèg yo vann pantalon, bout chòt, men nèg yo k ap bay sèvis, n ap bay blag, n ap trip sou fanm tou, ou konnen depi gason yon kote, fòk gen trip sou fanm. N ap gade nèg yo la, epi misye ap pran sèvis. Mwen menm, m se mèt kamera, m ap filme, ou konprann, fò filme tou. Epi misye fin fè cheve l, nou ale. Nou ale, nou antre premye kote, nou te swaf dlo, m al dèyè dlo. Epi Dominiken ap fè m pale anpil, poukisa m ap filme yo. M di non, se pa nou menm m ap filme, yo wè ke m met kamera jis pou m pa pran yo. Epi m mande konbyen kòb dlo a, epi m rale l m bay li. Se te 50 pèso, m rale l m bay li. So, jodi a m tèlman mache, m fatige guys, m fatige anpil. Epi m di misye pran dlo a, m ap bay kòb la. Epi misye pran pa l la, l pa pran pa m nan pou mwen, epi mwen menm, m ba l pran pa m nan, men la, m ba l pran pa m nan. Men Dominiken ap fè nou pale anpil la tou wi. Dominiken ap fè nou pale anpil. M ouvè, m pran dlo a, epi n ale, n al dèyè sa. Bon, la, nou antre kote nou bezwen sa nou gen bezwen an. Men se yon bèl andwa, bèl kote. First class, ou konprann? Se nan peyi moun pou nou wè bèl bagay nou menm Ayisyen. So, m la, m met kamera, men medam sou kès yo ap di, atansyon, atansyon, ou pa pran, mwen m pa okipe yo menm, e filme m vin filme. N ap mache anndan, sa e pati rad, kote gen rad. Depi nou konn kote, nou konn Chin, nou menm k ap viv Sendomeng, nou konn Chin, n ap wè kote m ye la. Ou konprann? N ap mache, n ap pale, n ap bay blag. So, nou pral kanpe yon kote epi pou nou gade yon valiz. Men la, men valiz la. Epi m pran misye. M ap di misye, si w renmen valiz la, pran bagay sa. Misye di non, li pa renmen valiz la, se yon malèt li bezwen. M pa t ap di nou sa l gen bezwen non. Se yon malèt li gen bezwen. So, ou konnen, e ti jèn, fò w vwayaje a malèt. Nou la, m se mèt kamera, m fatige, men valiz la nan men misye, mwen menm la, m se mèt kamera. So, se yon nèg ki pa konplike a lavi tou, wi, kote l ye la. Men jodi a, l te resi konplike. Nou la, m ap fè videyo, m ap desann tan. Epi yo mande kote malèt yo ye, yo di m malèt yo se anlè. M di misye met sa la, epi nou pral anlè a. Nou pral gade kote nou wè malèt yo. Epi nou pran direksyon pou anlè. Ay sandal medam yo, medam k ap travay nan Chin yo, nou konn sa m ap di nou an trè trè byen. Se yon bèl andwa Chin sa ye. Se yon bèl Chin, yon bèl shop. Kote ou ka achte tout sa w gen bezwen. Ou konprann? N ap pale anpil la tou wi. N ap bay blag. Tout moun ki pase la, e blag n ap bay. Ala de koze. Epi, m pral moute anlè a. M pral stop kamera, m bay misye kenbe l. Men la, m bay misye kenbe kamera, paske m di misye filme m. Epi li menm se tèt li l ap filme. Li met kamera sou li. Oh, man. E timoun, timoun se ti bèt. E an sa l ap fè a. Ou konprann? Men l ap filme m. L ap filme m k ap moute. M di non, se pa konsa. Sa w fè la, m fè kòlè sou li. M di, pran m byen pou moun yo ka wè m. Epi vwala, men mwen k ap moute mach la. Oh, bèl andwa, men, bèl andwa, papa. Bèl ti andwa. Ti dam sa dèyè nou an pral ba nou sèvis. So, aprè ti jwèt timoun, ti bekàn, tout nèt. Nan andwa sa, men. Bèl bagay. Se nan peyi moun pou nou wè bèl bagay, nou wè Ayisyen. Epi, m pral mande kote malèt yo ye. So, Epi m fin mande kote malèt yo ye, yo di m men kote li vire devan, n ap jwenn malèt yo. Epi m vire vrèman. So, Dominiken sa kanpe m, l ap mande m enfòmasyon de yon bagay. M di non, pale avèk yon moun k ap travay anndan. Epi misye ale, m di kameramann nan vin jwenn mwen. Paske sa nou bezwen fò nou jwenn li. M ap moutre bèl andwa k gen. Men kameramann nan pa fò. Kameramann nan pa fò, ou konprann. M di l filme, filme pou moun yo wè kote nou ye la. Sa nan dezyèm etaj nou ye la. Epi m pale yon ti dam, m di, ti cheri, yo, kote malèt yo ye la? Misye di, vire dèyè nou n ap wè. Epi m di, ok. M di, men yo. Epi n ale, men sa nou te bezwen an, nou pa jwenn li. Koulè nou te bezwen an, se woz blan. Nou pa fanm, nou pa t ka pran koulè woz. Pa t ap fè nou byen ditou. Ay, gon ti dam ki, gon travayèz ki di nou sa. Li di nou pa fanm, n ap pran koulè woz. Epi m ap bwè ti dlo. Ou konnen. N ap bay lavi dwèt. E pa efò n ap fè. Malèt nou te jwenn yo, nou pran direksyon yon lòt shop. Men menm k ap desann, ou konprann, menm k ap desann mach la ankò. Fò ta di se yon gran nèg poutan. Yon malere, yon malere gran lespri, yon malere gran may wi. Ou konprann, yon malere gran may k ap desann la. Si w pa konnen w ap panse se yon gran nèg poutan gad ti kò a la. Mezanmi, nou al nan lòt chin pou n al dèyè sa nou gen bezwen an, brèf. Epi, ou konnen fò n fè blag tou. Fin desann, bagay sa yo, kameramann nan dèyè m, epi m pran direksyon pòt la pou mwen. M di misye koupe l, koupe l la. Men dezyèm chin nan, men ki pa tèlman konfòtab menm jan a lòt la, paske lòt la pi bèl. Sa se yon ti bagay trè jennen, epi m antre, gen yon ti ayisyèn sou kès la, yo, m di l bonswa, li reponn, m di l kòman sa va? Lang li tèlman lou nan fransè a, li pa pale fransè egal, li pa vle reponn mwen, epi li di m pale espanyòl pito. M debat mwen, m pa pale espanyòl, m debat mwen, epi m mande l kote malèt yo ye la, li di m moute anlè, malèt yo anlè a. Epi m di patnè m nan, ann al anlè paske yo di m malèt yo anlè a. Men anndan chin sa yo pa dakò moun filme. La m ap fè ti videyo avèk tonton granpapa m. Granpapa m se yon mannken k kanpe la, granpapa. Mwen ak granpapa m t ap chill, nou te kwaze jodi a. Ou konprann? Mwen ak granpapa m kwaze jodi a. Epi fè ti videyo anndan pou m montre nou kòman andwa a ye. Men lòt andwa a te pi bèl, ou konprann?